Si w gade pou w wè, prèske tout biznis yon Ayisyen nan dyaspora, se yon biznis ki gen yon sèl pòt. Ou rantre nan restoran, ou pran yon plat griyo, ou soti. Ou rantre nan ofis ki ranpli taks ou a, ou ranpli taks, yo fè magouy pou ou, ou di pitit ke w pa genyen, epi ou claim 3000 dola e tax credit pou timoun sa yo, ou soti. Ou rantre nan yon ti biwo ki vann asirans, ou achte yon asirans de vi, epi yo di w ke l gen cash value sou li, yo ba w manti, pandan se tan yo pa di w se enterè, se prete w pral prete lajan lè w vin gen 65 an, ou soti. Ou rantre nan yon ti biznis miltisèvis pou w repare kredi w. Ou rantre nan yon ti biznis pou w fè papye imigrasyon w. Ou rantre nan yon ti ofis avoka paske w fè yon aksidan epi pou ou rantre nan yon ti ofis imigrasyon, yo ekri yon manti ba ou pou w kapab fè azil politik ou. Tout biznis ke nou genyen yo nan kominote yo, bon, 90 pousan se de biznis de sèvis. Si w gade pou w wè, menm ou menm ki fèt antre isit la la kounye la, ou t ap travay pou Mistè Dib, ou t ap travay pou Mistè Boulos, ou t ap travay pou Mistè Akra. Ou konn kote yo achte lèt yo, ou konn kote yo achte diri yo, ou konn kote yo fè tout depans yo. Se ou ki te kontab, tout resi yo vin nan men w. Se ou ki te asistan pèsonèl li. Ou genyen tout koneksyon avèk moun e Chili, e kouman, Pewou, kote y ap achte lèt bon gou. Ou gen tout koneksyon avèk moun Taylann, ou gen tout koneksyon China, kote y ap achte magi. Ou konn tout koneksyon kote mesye Bidyo achte fè. Ou konnen yo, wi. Epi, ban m poze yon kesyon. Poukisa ou rantre isit, premye bagay ou deside fè, se yon lisans asirans? Se yon lisans pou vann mortgage? Se yon lisans CNA? Pandan se tan, ou wè, wi, kijan mesye Dib rich. Ou wè, wi, kijan mesye Bidyo rich nan vann pwodui. Epi kounye a ou toujou, ou menm pou kont ou, wi. Premye kesyon ou di tèt ou, se paske ou pa gen lajan pou ou ta fè bagay sa a pou kont ou. Pandan se tan, w ap kritike nou, nou menm ki pa t met tèt ansanm pou nou fè de grann choz. Byen ewo, pick up yon boutèy, pick up yon kès, kèlkeswa kote ou jwenn li an. Tanpri, tanpri, tanpri. N ap travay pou n mete l nan plizyè lòt eta. Si w vle achte l pou pote l ann Ayiti, fè m konnen. M p ap vin pote l ann Ayiti, but ou ka pote l ou menm. M ap kontinye avèk ti seri ti videyo kote m ap reponn kesyon nouvo jèn ki rantre isit, swa nan Biden oubyen nan TPS ki te gen yon viza, epi k ap poze dyaspora ayisyèn nan Ozetazini kesyon, sa nou regle isit Ozetazini? M pa wè n gen gwo faktori pou ban m djòb, m pa wè, m pa wè, m pa wè. So, lafwa dènyè a, m te di nou gen 7 bagay ke m idantifye ki fè ke w pa wè yo. E m te di w tou, sa nou regle nan kominote a kòm dè imigran nwa, yo envizib vre. Men yo trè vizib nan vi w, lefèt ke Biden kapab jwenn mwayen pou l ba w papye san ou pa t menm gen paspò, ki se yon mirak an li menm, enben sa vle di ke nou fè anpil bagay. M te di w, gen, m pale de 2 lafwa dènyè a, gade videyo w ap wè li, m pale de, m di w Ayiti se youn nan pi gwo pwoblèm sa, paske nan tèt nou, nou toujou panse fòk se ann Ayiti nou envesti. Tout envestisman nou yo ann Ayiti de 1986 a kounye la, tout se de envestisman fatra, kèlkeswa se yon kay nou te konstwi, yon biznis nou ouvè ann Ayiti, tout pèdi nèt, espesyalman nan dènye 4 an ki sot pase a la. Mwen di w dezyèm lòt gwo pwoblèm nou genyen nan kominote a, se lefèt ke jenerasyon ki te pase a, ki rantre isit, of course, pa t gen entènèt, pa t gen kou online, men nou tout te kouri dèyè yon bann gwo degre nan inivèsite. Gwo degre sa yo, premye bagay yo fè, yo pran anpil tan paske nou pa t konprann sistèm inivèsitè la. Dezyèm bagay li fè pou nou, li mete nou nan dèt. E twazyèm bagay li fè, l anfle tèt nou, l fè n vin panse ke avèk gwo degre a, fòk nou gen gwo kay, fòk nou gen gwo machin, ki plonje nou nan dèt, ki fè n pa ka envesti. And of course, travay n ap fè avèk gwo degre sa yo kounye a, ekonomi a avanse, l kite gwo degre n te fè nan lèzane 90 prèske menm 2000, early 2000 yo. Kounye la ou gen yon degre k peye 120 000 dola pou te genyen, kounye a w ap touche 40 000 dola pa ane avèk li. So m di nou sa ankò, so tout sa yo se de pwoblèm, gwo difikilte. Men, jodi a m ap pale avèk ou de nimewo 3 e nimewo 4. Twazyèm bagay ki fè nou pa akonpli de grann choz nan dyaspora ayisyèn nan, se les biznis de sèvis. Si w gade pou w wè, prèske tout biznis yon Ayisyen nan dyaspora, se yon biznis ki gen yon sèl pòt. Ou rantre nan restoran, ou pran yon plat griyo, ou soti. Ou rantre nan ofis ki ranpli taks ou a, ou ranpli taks, yo fè magouy pou ou, ou di pitit ke w pa genyen, epi ou claim 3000 dola e tax credit pou timoun sa yo, ou soti. Ou rantre nan yon ti biwo ki vann asirans, ou achte yon asirans de vi, epi yo di w ke l gen cash value sou li, yo ba w manti, pandansetan yo pa di w se enterè, se prete w pral prete lajan lè w vin gen 65 an, ou soti. Ou rantre nan yon ti biznis miltisèvis pou w repare kredi w. Ou rantre nan yon ti biznis pou w fè papye imigrasyon w. Ou rantre nan yon ti ofis avoka paske w fè yon aksidan epi pou ou rantre nan yon ti ofis imigrasyon, yo ekri yon manti ba ou pou w kapab fè azil politik ou. Tout biznis ke nou genyen yo nan kominote yo, bon, 90 pousan se de biznis de sèvis. Si w gade pou w wè, menm ou menm ki fèt antre isit la la kounye la, ou t ap travay pou Mistè Dib, ou t ap travay pou Mistè Boulos, ou t ap travay pou Mistè Akra. Ou konn kote yo achte lèt yo, ou konn kote yo achte diri yo, ou konn kote yo fè tout depans yo. Se ou ki te kontab, tout resi yo vin nan men w. Se ou ki te asistan pèsonèl li. Ou genyen tout koneksyon avèk moun e Chili, e kouman, Pewou, kote y ap achte lèt bon gou. Ou gen tout koneksyon avèk moun Taylann, ou gen tout koneksyon China kote y ap achte magi. Ou konn tout koneksyon kote mesye Bidyo achte fè. Ou konnen yo wi. Epi, ban m poze w yon kesyon. Poukisa w rantre isit, premye bagay ou deside fè, se yon lisans asirans? Se yon lisans pou w vann mortgage? Se yon lisans CNA? Pandansetan, ou wè wi kijan mesye Dib rich. Ou wè wi kijan mesye Bidyo rich nan vann pwodui. Epi kounye a ou toujou, ou menm pou kont ou wi. Premye kesyon ou di tèt ou se paske ou pa gen lajan pou ou ta fè bagay sa pou kont ou. Pandansetan, w ap kritike nou, nou menm ki pa t met tèt ansanm pou nou fè de grann choz. Jis reflechi pou wè. So, nou pa konnen ki enpòtans pwodui genyen. Se sa k fè w wè Madan Gougous, lè Gwisèn ki posede li se de Kiben. Yo trademark yon bann mo ayisyen. Yo trademark Madan Gougous, pa gen yon Ayisyen ki ka fè yon diri ankò ki rele Madan Gougous nan dyaspora. Yo trademark Latibonit, pa gen yon Ayisyen ki ka fè de pwodui ki rele Latibonit ankò nan dyaspora. Yo trademark 1804, pa gen yon Ayisyen ki ka fè yon pwodui ki rele 1804 ankò. Ki gen diri, klas pwodui sa yo. Paske lè Kiben kòmanse reyalize ke nou se de moun ki nan de biznis de sèvis. E pwoblèm ki genyen avèk biznis de sèvis, ou pa janm fin travay. Ou vann yon Ayisyen yon kay an 1972, an 2024 la, wouf kay la gen pwoblèm, li rele w. Alo? M te konnen se yon bann vòlè nou ye wi, men kay la fin kraze nan men m. Si w pa janm fin travay. Oubyen m sonje gen yon malere k vann manman m yon life insurance, aprè 18 an, m gade se lè sa manman m gen 65 an, m al tcheke avèk misye, epi m reyalize traka misye te ekri a, m rele nèg la. Podyab malere a fè 18 an l pa touche yon goud sou policy a. Pandansetan w achte yon boutèy lèt kanasyon, dyare pran w, ou pa rele moun ki vann ou boutèy lèt kanasyon, dayè ou pa menm konnen l menm, w al lopital. Ou achte yon iPhone, li tonbe nan men w screen nan kraze, ou pa rele Apple pou di l li kraze. No! Ou ale yon kote ou bay repare l pou ou, you break it, I fix it, ou rele yo, ou repare li. So, vann sèvis pete fyèl nou. Travay nan restoran. Lafwa dènyè a m rive nan Breakers Hotel nan West Palm Beach. M rive m ap gade tout cook yo se Ayisyen. And then, ou gade wè ti devan se de bèl timoun blan, moun k ap sèvi w la de bèl timoun blan, se nou, nou nan biznis de sèvis e sèvis pete fyèl nou. Lè w nan biznis de sèvis, ou se yon pòv fonksyonèl, ou ka achte yon bèl machin, ou ka rete nan yon bèl kay, but ou p ap janm kapab scale tèt ou. Vrèman. Ou konn poukisa ou p ap janm ka scale tèt ou? Paske jèn ayisyen nwa ki vin nan dyaspora pa pare pou l travay pou frè nwa parèy li. L ap travay pou yon ayisyen, li di w m ap ba l kout men. M ap kolabore. Men l p ap janm di w m gon djòb nan men Johnson Napoléon. Paske nan tèt li, li pa t vin isit pou l travay pou nwa parèy li. Ou nan yon biznis de sèvis, ou ta di w gon lisans real estate oubyen mortgage nan Florid. Florid la gran anpil. So then, ou te ka ouvri yon ofis real estate nan Miami, epi kounye a ou ouvri yon lòt ofis real estate nan Tampa oubyen nan Orlando, epi ou pran yon lòt frè ayisyen pou jere l pou ou, m garanti w se mèt chen an k pou kenbe tèt chen an. L ap vòlè w, l ap siyen fo chèk sou non w, l ap krake w. So, pa konsekan, ou pa ka scale tèt ou. E biznis de sèvis, pou w kapab fè lajan ladan, fòk ou scale, scale up.